Leson moral nou, pa maltrete timoun ki pa pitit nou. De nos jours, ou konnen gen moun ki ap maltrete pitit ki pa menm pou yo. Nan sèn timoun yo pral kòmanse jwe a, ann swiv kòman madam Kwesi pral maltrete ti zoulout ki pa pitit li, pandan pitit fi l Dayou s on prensès. Zoulout! Zoulout! M ap mennen w bay Gresi, tande. Wi, matant. Ebyen, fè nimewo sa mwen. Ou pa sonje nimewo Gresi a? Gresi a. Wi, alo? Alo? Alo, wi, Gresi! Gresi? Se kiyès, silvouplè? Ma fille, se grann Nina. Oh, grann Nina, ma chérie, comment ça va? Ah, m la, m la, m ap tchoule, kò ap tchoule. Wi, grann Nina. Si w konnen m ap voye Zoulout ba ou, tande. Paske, ou, kò a fin pa bon. Sa k pase, grann Nina, w ap voye Zoulout ban mwen? Kò a pa bon, kò a pa bon. M pa gen lajan pou m bay pitit la manje. Oh, Jezi, papa. M oblije voye l ba ou. M nan wout la, m ap vini. Enben oke, grann Mina cheri, talè m fò m rele pitit fi m nan pou m di l sa avan. Ou konn kòman fi sa ye. Mezanmi, ou kwè l pa la? Gresi! Ou kwè e pa la kay la te ye? On kay jòn e ble. Gresi! Tifi sa menm, ou pa sonje kay la? Ah wi, grann. Mezanmi wo! Antouka. Gresi! Wi? Kote fi sa rete la, limena sa? Kisa pou li fò konsa? Moun nan pa konnen e sonèt la pou l peze pou l antre? Mezanmi, gade bèl kay, gade bèl kay. Adje o! Ooh! Gresi! Wi, se kiyès? Ah! Depi dat m ap chache kay sa, m pèdi. M pèdi tout kote. Ann ale ti. Oh, grann Mina. Ah! Ah! Ooh. Grann Mina, ou gentan rive, grann Mina? M rive, m rive. Antre non, cheri, antre, vin chita. Oh, grann Mina. An se ou k ap rele m fò konsa, ou pa konnen sonèt la pou peze, grann Mina. Oh, grann Mina, gwosè, oh, gwosè zòn sa pa konn sa pou fè non baryè. Grann Mina, sa w fè la, epa w retire bagay nan pye w. Li gen labou, li gen labou. Non, grann Mina, mete, oh, mete sandal la nan pye w, grann Mina. Gwosè kay sa gen moun ki pou travay. Oh, oh. Ou wè eta pye m? Non, grann Mina, epa andeyò w ye la, grann Mina. Oh, oh. Grann Mina. Ou chaje sèvant nan kay la. Grann Mina mete sandal la nan pye w. Ey, adje o. Kòman w ye, grann Mina cheri? Gresi, m pa bon, m pa bon, m pa bon. Sa w genyen, grann Mina, kenbe pou grann ou cheri. Zoulout! Zoulout, ou vin anba salye m, Zoulout. Eh, eh, Zoulout, ouvè kò w cheri, ou lakay ou, ou lakay ou. Ou lakay ou, Zoulout. M kontan wè w wi, Zoulout. Ouvè kò w cheri, ou ret nan gwo kay kounya. Grann Mina, sa w fè menm? Sa k pase? Ah, mouche a mouri. Ki mouche k mouri an? M pa gen lajan pou m bay Zoulout manje. M oblije vini la. Oh, Jezi, papa. M pote Zoulout ba ou. Pran swen l mwen, wi, pran swen l mwen. M ap pran swen l, cheri. Pran swen l mwen, sèl grenn pitit la m genyen. Pran swen l mwen. M ap pran swen l pou pa kriye, grann Mina, cheri, pa kriye. Oh, ou konnen m depi lontan, grann Mina. Pitit ou a gade. Pran swen l mwen, wi, pran swen l mwen. Wi. Grann Mina sispann kriye cheri, ou kòmanse rantre nan granmoun pa kite mesye a baw pwoblèm li mouri li mouri nèt. Yon gaz ki pa janm sòti anba kòt mwen. Oh Jezi, wap pran ti kafe grann Mina? Wi, oh mon fille. Ok cheri. Dayou, ban m rele pitit mwen, map tou prezante nou li. Sa tèlman zuzu. Respekte granmoun yo wi, respekte madanm nan wi. Ou wè kay li pa janm sal. Dayou! Wi manmi. Wi cheri, kay mwen pa janm sal. Viens que je te parle, ma chérie. Ok. Men mwen wi manmi. Ma chérie, comment ça va? Sa e pitit ou a sa? E li menm ou pa salye moun yo cheri. Li grandi. Li grandi. Oh. Ah ah. Salye moun yo byen pitit. Dayou. Ah ah. Ah ah. Piga w al fè sa non. M ap tòk tòk ou. Non, konsa l ye, ofiramezi l ap vin alèz ansanm avè nou. Dayou m pa di w non. Konsa menm. Wi, grann Mina, ou wè gwosè demwazèl la? M wè l wi, m wè l, li demwazèl, li fin grandi. Wi, li fin grandi nèt wi. E, ou pa pral nan deyò a? Kisa? Ou pa pral nan deyò wè moun yo? Non, mwen menm, non. M ap gen tan, grann Mina, m ap gen tan. Ok, ok. Pa tann mwen mouri non. Non, cheri, m ap, oh, nenpòt lè n ap debake sou ou, cheri. Ok. Kounya, alo, al la, grann Mina? M prale wi, m prale. Ah, ok. Grann Mina, sa sa ye la? On ti kòb. Kòman on ti kòb? Grann Mina? Pa gaspiye l. Grann Mina, timoun nan pa bezwen kòb. Oh, fò m ba l ti kòb pou l achte biswit. Oh, pran ti kòb la. Rete, grann Mina. Gwosè kay sa. Ou genlè pa wont chato kay grann Mina. Men m pa rete non, mwen menm m pa rete. Ou konnen gen kabrit yo, fò m al mare kabrit yo nan. Ah wi, ok. Nan tiraj la. Ah ok, cheri. Salye moun yo mwen wi. Ok, ok, m ap fè sa. Zoulout nan menm, cheri. Orevwa wi, grann Mina. M ale. Atansyon wi. Mezanmi, men pitit mwen an pran swen. Bon manman, pitit, bon manman. Wè vye pase. Ok. Bye bye, grann Mina. Zoulout cheri. Kòman w ye? M anfòm wi, matant. Nou pral achte rad wi cheri. Nou pral fè shopping demen si Dye veut. Wi, tati. Vin m al moutre w chanm ou cheri. Vin m al moutre w chanm ou. Ret nan gwosè kay sa. Kot rad ou? Wi, matant. Sa sa yo ye la? Rad. Rad? Non cheri, demen nou pral fè shopping. Bay sa yo nan fatra ou prale. Tande, m ap rele jeran vin pran. Ann ale cheri, vin m al moutre w chanm ou. Pran rad ou cheri. Ban m pote pou ou. Ann ale cheri, vin m al moutre w chanm ou. Oh, ouvè kò w cheri, ann ale. Ey, pitit, m gen zen m ba ou. Wi, pitit. Pitit, bon m ba w zen. Ban m lage zen nan may ou. Ey. Yon mwa aprè. Si w pa konn tifi k rele Zoulout la? Zoulout? Hey! Ki timoun sa? Tifi k tou lèd la. Oh, m konnen w bèl. Li tèlman lèd, li pi nwè kon chabon. Ey, pitit, ban m ba w zen. Pandan m ap pale avè w la, ban m ba w zen. Ey, pitit, Zoulout vin nan kay la. Kareman bri l ap bay nan kay la, pitit. Oh, oh. Bri l ap bay nan kay la. Men kay sa e pou li l ye? Genlè sa. Nan kay, nan, chak lè m ap dòmi nan kay la, si w tande gwo bri nan kay la. Oh, oh. Men sa w fè menm? Pitit, ok. M konn sa n ap fè. Wi, pa anpil. N ap tann manmi ale, n ap tann manmi ale, lè li rete la, n ap mete l deyò nan kay la, tande. W ap tann manman w ale pou mete l deyò nan kay la? Oh, pitit, kòman? Non, ou pa ka fè sa. W ap fè l pase mizè. Ah, e vre. Ann ale, pitit. Ebyen, ok, pitit. Ann al nan chanm nan. Ann al prepare nou pou n al nan lekòl. Ann ale. M fini wi matant. Zoulout, ki eta chèz mwen an ye la? Matant, m t ap fè travay. Ou t ap fè travay oubyen ou te nan televizyon? Ki eta chèz mwen an ye la? Matant, m t ap lave veso, m t ap pase twal mouye. Ou konnen chèz mwen eta sa? Non, matant. Ban m di w non, lè w te sot andeyò, w te genlè panse la e te paradi l te ye. Depi maten m kite w nan yon kay pou fè travay, m vin jwenn chèz mwen an sal, e rès kay la menm. Ou fè manje bay timoun yo? Wi, matant. E si w fè manje bay timoun yo, ki eta chèz mwen an ye la, Zoulout? Matant, m t ap fè travay. Netwaye chèz la ban mwen, tifi, netwaye chèz la. Epi wè m pral sòti, lè m tounen pou m jwenn kay mwen clean, tande. Wi, matant. Gade wè se la e te paradi l te ye. pou matant mwen. Oh oh, kò nou pwoblèm. Jodi a fò m rele besti m. Besti, kòman w ye la? Oh, besti, sinyal bò lakay ou a pa bon? Bèl ti mesaj. 500 dola? Besti a, wi. Jésus. Tou aprè m. Kontant. Dayou. Dayou. Wi, manmi. E bon, w ap meprize m, Dayou. Mwen meprize w la. Ok, ok. Kòman w ap fè la? Pase yon ti bale la, cheri a, silvouplè. Sou nou t ap fè travay. Kisa m fè? Pase yon ti bale atè a mwen, silvouplè. Manmi, m pa kapab wè. Wè, se zanmi m nan, m ap rele la pou m ka travay. Gade yon koze. Bon, e nan telefòn m te wè w pa t ap etidye, w pa t ap fè anyen. Kounye a la. Ah, manman, manti w ap bay sou mwen. Mezanmi! Bon, mwen nan telefòn nan, cheri, ou pa ka pase yon ti bale atè a pou manmi? Oh, oh, sou bagay zanmi m nan m ap rele. Ok, princesse, ok, pa fache. Pa bezwen fache a manmi. Kounya manmi pa ka nan. Cheri. Kote, li poko fini toujou? Non, sinyal bò lakay li a genlè pa bon. Oh, m tande pòt la frape, m al ouvri. M al ouvri non. Talè li pral mete m deyò nan chanm li an la. Pitit e! Kòman ye? Kòman pitit? Depi talè mwen. Manmi Best. Comment ça va, ma chérie? Ça va bien, merci. Et toi? Comment a été la journée d'école? La journée a été bien passée. Oh my God, timoun yo tèlman bèl. Ti leve mwen, silvouplè. Wi, wi. Enben ok, m kite nou wi, medam. Apre sa pou n vin dine wi, tande. Ok. Enben ok, cheri m yo. Pitit. Sa w gen la? Fache m tèt anfache la wi. Poukisa? Manman m ki sot fè m fache. Sa l fè w? M vin m chita la kareman. Ou, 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 ha, pitit fi m vin bale mwen. Li bliye si l te gen yon bòn la? Mande li. Bon, e pou sa zoulout la? M sezi pou li. Li genlè panse zoulout pitit fi l li ye menm, menm ki bòn nan. Eh, piga l vin renmen zoulout pase w non. E vre? Ebyen m poko wè l non, kote l? Zoulout! Zoulout wi! Zoulout! Men mwen. Woy, woy, gad jan l lèd. Wa. Pa pale fò, pa pale fò. Oh. Leve! Ou tou sal deja. Mwen lè m vin jwenn ou. Ou pa ka chita atè a? Oh, oh, kòman atè a? E mwen k te siye chèz yo, wi. Talè! Ey! Sa w ap vin di la? Oh, e mwen k te siye chèz yo. Bon, talè, sa w ye nan kay la menm? Prensès ou ye? Wi. Prensès, gade. Men y ap bat mwen nan kay la. Manmi! N ap bat li. Lè manmi vin, m a di li bat mwen. M a di sa. M a di sa. Vin, vin. M a di sa. M a di e wi. Manmi! Ma chérie, qu'est-ce qu'il y a? Vini bat mwen. Li bat nou tou lè de a. Wi, li bat mwen. Ou leve men sou pitit mwen, Zoulout? E pa vre non, e vre manman. Zoulout, ou leve men sou pitit mwen? Vin non, vin m pale w. N al regle sa nan chanm nan. Vin, oh, oh. M byen kontan sa nou fè a, pitit. Nou pral bat li la. E sa pou nou te fè. Kareman l ap vin fè frekan avè n, wi. Wi, nou pral bat li. Ouh, yè pitit sa fè m fon move san, ap leve men sou pitit mwen, m poko fin avè l non. M poko fin avè l. L al lekòl, bon men ki lè li la. Lè sa l poko rantre. Li pral plon a manti. M ap tann li la. Li p ap regle anyen. Tèlman si yon ti kay. Bonswa matant. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm wi. E ou menm? M pa pi mal non. A ki lè w ap rantre la? M pa konnen non matant. Kòman w pa konnen an? Ou vini, ou pa bo moun, bonswa matant. Ou kòmanse twò eklere, pa vre? Non matant. Non, ou kòmanse twò eklere. Fin leve men sou pitit mwen kounye a w panse ou sèl mèt afè. Sa k pase w m wè w kanpe la devan m nan toujou? Matant, yo mande m de zoranj lekòl la. Sa yo mande w lekòl la? De zoranj. M pa tande. Yo mande w de zoranj lekòl la? Lè grann Mina te vin la, menm yon pye seriz li pa di m ki kòmanse donnen andeyò pou ou non. W ap vin mande m de zoranj, ou konnen m gen yon jaden la. Pa sot netwaye veso dèyè a mwen. Ou leve maten an. Oh oh! E piyay, vin pran zoranj non. Fatige. La te sanm. Bonsoir mamie. Ma princesse chérie, comment ça va? Et toi? Bien, grâce à Dieu. Fais-moi la valise. Donc, qu'est-ce qui se passe? Manman, jodi a lekòl la mande m de pòm. De pòm sèlman? Mwen di yo sa tou. An pasan, a ki lè w rantre la? Bon, mwen pa t al bonè? Si m konnen m t al dèyè pitit mwen, m ap revoke mesye sa wi. Di m non cheri, de pòm sèlman yo mande w? Mwen di yo pou sa yo di m de pòm, mwen di yo pou yo di m pou m ba yo 10 pòm, yo pa vle. Oh oh! W ap kite lekòl sa tou cheri. Ban m di w non, kote fèy la? Yo pa ba w fèy konsa yo jis di w bagay la? Wi manmi. Non, fò n al nan direksyon pou sa yo pa respekte w. Oh! Yo genlè pa konnen w lekòl sa. Yo genlè poko konnen m. Antouka, m pral achte pòm nan pou ou wi cheri. Mèsi manmi. Aprè sa w pa t bezwen lòt bagay nan makèt lan? Wi, m ap bezwen de sereyal avèk de mamit lèt. De mamit lèt? Wi. Enben oke cheri, ki lèt Alaska? Enben oke cheri, mwen pral achte l pou w al etidye. M ap sòti lè m rantre pou nou pale tande cheri? Wi manmi. Enben oke cheri. Ann ale, ann al nan chanm. Ban m pote pou ou chouchou. Ban m di w, m ap tou al achte bagay yo wi. Ebyen oke manman. Dakò cheri, bye. Bye. Oh Jezi! Premye fwa m kondwi machin li fatige m konsa wi. Oh, m pa santi m byen, m pa santi m byen. My God, qu'est-ce qui se passe? Oh, m pa santi m byen. Wi. Dayou! Dayou! Wi manmi, m okipe. Viens que je te parle, ma chérie. Manmi, m okipe. Dayou, pran ti dlo pou mwen, silvouplè. Ah manmi, ou pa tande m di w m okipe. Ay. Dayou, pran ti dlo pou manmi, silvouplè. Ah manman vin vin al mande zoulout li. M pa santi m byen, zoulout poko vini. Ah manman kite mwen repo m pa ka al dèyè dlo a. Bagay yo m sot achte pou ou pa ka vin ak ti dlo pou mwen. M ap fè devwa. Oh Jezi papa sa m pral fè zoulout pa menm la menm. Wi. Wi. M santi m byen. Woy, mezanmi sa m ap fè zoulout pa menm la. Woy, woy. Matant. Matant. Matant wi. Matant. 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 Sa genyen matant? Leve. Ti mezanmi. Sa w fè la? M pa fè la, Zoulout. M pa fè manman anyen non. Sa w gen la? Kisa w fè l? M pa fè l anyen non. Ou menm ki fè l sa. Lè l t ap rele nou a, se li te malad. Kounya la pandan l ap rele nou, nou pa vini. L ap rele pitit li, pitit li pa vini. Kounya l sot tonbe. Zoulout pa fè m anyen. Kounya la m vin jwenn li. Sa w gen? M wè l atè a, m leve l. Zoulout sove m wi. Zoulout mande w padon. Non, matant. Zoulout mande w padon. Non, matant, leve, leve. Tout sa Zoulout fè nan kay la la. Zoulout mande w padon. Matant, non. Zoulout pa fè m anyen non, dal. Padon, Zoulout, padon, padon, Zoulout, padon. Alè, m ap rele w. M pa janm vle vini. Men, m pa byen, m pa konn sa k vin pase. Ebyen, manman, sispann kriye non. Nou fè Zoulout twòp bagay. Kisa nou fè l? Fè Zoulout pase anpil, wi, sitou lè w pa la. Zoulout mande w padon. Non, matant. Zoulout, nou mande w padon. Padon, non, padon. Nou p ap fè sa ankò. Nou mande w padon. Mèsi, Zoulout. Zoulout, se sè nou ou ye kounya, tande. Ebyen, ok. An nou pase so. Se konsa mezanmi lè nou gen yon timoun lakay nou, kit li pa pitit nou, trete l byen, ankadre timoun yo, pran swen yo, ba yo tan. Pafwa lè nou nan yon moman difisil, se yo menm k ap vin ede nou, anvan pwòp pa nou an vin sove nou. Leson moral sketch sa, pa maltrete timoun yo. Medam m renmen nou.